M ap salye tout moun, tout Ayisyen, tout Ayisyèn, tout moun ki sou rezo yo, tout moun ki sipòte Ayisyen, youtubè, youtubèz ki sou rezo a. E deja, mwen m vin fè yon ti pale, se premye fwa ke m moute rezo a, paske mwen menm, Nayou konprann li ka fè m pase pou sa m pa ye, mwen menm m pa jan de moun sa yo. Paske mwen menm, Nayou rele m, Nayou pale avè m, li di m konsa ke li genyen YouTube li k ap desann. Nayou di m li pa ka fè vi ankò, tout moun konprann li paske avèk yon vye prank, li pwopòze li toujou ansent, l ap pran fanatik yo, fanatik yo vin konprann, e YouTube li pa ka moute ankò, tout sa. M ale, m di l ok, pa gen pwoblèm. E m di l kòm mwen menm la m an Almay avèk atis mwen yo ke n ap choute an Almay. Kounye a li di m konsa ke lè m ap pase, m ap pase kote l. Vrèman vre, m pa t gen pou m te pase kote l. Kounye a m tou ba l yon sipriz, m rive sou li an Bèljik, paske mwen m abite a Pari. E Bèljik se, li ka yon 2 zè tan, 3 zè tan avèk Almay. Sa depan kote ou prale an Almay la. Aprè, lè m rive lakay li, tou sa, li esplike m. Ok, m fè menm videyo avè l, kote l ap esplike m ke li pral fè yon bagay a mari l, e kote l pral di ke li pa mari l ankò, mari l kite kay la, tou sa, e pou l lage sou YouTube la, èske l ap mache? M di Nayou ok, ban m di w yon bagay ki trè byen. Mwen menm m fè w konfyans, fè m konfyans osi. M pral fè w kite Blondine dèyè. M pral fè w fè yon poz sou Blondine, se de ke ou menm yo pral pale. M di men sa n pral fè, men sa n pral fè, men sa n pral fè. Li di men ok dakò. Li di ou kwè? Oh paske m pa kwè, m pa kwè, paske Blondine pa, m di non non, fò pa minimize tèt ou. Ou se yon atis rezo menm jan avèk Blondine. M di si ou kòmanse deja, ou kòmanse byen, ou te gen plen fanatik. Ou gen dwa fè yon bagay, kòm yon pakèt lòt moun sou rezo a, se yon tan, se yon moman pou yo mennen. Yo pa ka fè tout vi yo ap mennen. M di byen, ou menm, nou pral prepare yon buzz, n ap lage, epi mwen m ap sipòte w nan buzz la, m ap fè bagay, m di w ap kite Blondine dèyè, m di w kwè m. Li di m non, ok, ben n ap kòmanse. Pou n kòmanse, m di l men sa pou l fè, men sa pou l fè. Epi m di ok, an menm tan, m ap lage avèk ti kouzen m nan, misye se yon timoun li ye. M di l men kòman m pral lage avèk kouzen m nan, e n ap fè kòmsi Nayou avèk Jacques, tande byen, l ap fè kòmsi se pou Nayou, li menm avèk Jacques, li separe pa rapò de sa ke l ap vann avèk kouzen m nan sou rezo a. Li di m, ok, pa gen pwoblèm. M planifye yon wikenn, kote ke m pral an Almay avèk yo. Mete tout moun okouran ke m pati avèk, paske chak wikenn m toujou pran yon vila pou n choute videyo. Mezanmi, ann reflechi byen. Si m envesti kòb mwen, m depanse kòb mwen, m pran vila m, chak wikenn pou n choute videyo. Nayou vini, m di men sa m pral fè, men sa m pral fè pou n reveye chanèl li a. Paske tout moun pa janm kwè nan Nayou, paske l fè ke prank, sèlman li ansent, li gwòs, tout moun vin konprann. E li pa janm ansent vre. Pou l ka fè vi. Li di m pou m ede l grandi chanèl li, pou li bezwen 100 K pou l pran plak YouTube li. M di pa gen pwoblèm, mwen menm se sa m fè mezanmi. M ede moun, m travay avèk moun, avèk atis. Mwen menm, m pa bezwen, pa panse ke m vin pale la, m vin pale pou m fè vi. Non, m pa bezwen vi. M fè non m deja. Si nou vle nou mèt al gade, tape DJ Kimix Officiel. Mwen m se yon DJ m te ye. M jwe tout kote, Bercy, Zenith, m fè non m. M pa bezwen vizibilite ankò. Okontrè, kowona k vini m kanpe, m tou fèmen karyè m, m fè yon lebèl pou m ede jèn. Paske lè m se yon jèn, m wè ke m te pase akoz de talan m, m wè m ap jwe de se de kote, m ap fè kòb, m ap jwe, menm ke pa DJ ki te ban m lajan pou m fonksyone, m gen antrepriz mwen, m ap travay, m gen tout afè m. Men, se talan m ki fè m moun m ye jounen jodi a. Fò m ka ede lòt. E poutèt sa m fè lebèl mwen an, ki se Team Billionaire Paris, pou m ede talan. M travay avèk Chovik, Bebe Defo, m travay avèk yon pakèt atis, m ede yon pakèt moun. Ou rele m, ou di m pou m ede w. Mwen ede w. Men kounye a w pa ka fè bagay yo vire kont mwen, poutèt kisa? Nayou vle lage, l ap ban m lè pou m lage, l ap di m wè, fò m pa lage, se li k pou lage. Mezanmi, si m depanse kòb mwen jan m te di nou an, fò m ka fè view tou, fò m ka, kòmsi, fò, kòm m te ka di sa, fò lebèl mwen an mache tou. Mwen pa kab di m w ap lage, epi mwen ou pa vle m lage. Kisa nou konprann nan sa, mezanmi? Mwen m pa gen anyen kont Nayou. Kounye a l ap tire pwen sou mwen paske m di non, videyo m fè yo, m ap kontinye lage yo, aprè, nou p ap travay ankò. M pa gen anyen ankò ke m di l ki mal. M jis di, si w vle, m pa konprann, paske ou pa ka fè m bezwen fè m fimen bòz ou a, menm jan w ap fè fanatik yo fimen bòz la. Paske w ap fè yon bòz. M pa gen pwoblèm fè bòz ou. E mwen ki fè l avè w, mwen ki kreye l, e mwen ki di w men kòman n ap fè. Mwen kanpe avè w a 100 pousan. Paske mwen lè m a yon moun, m a moun nan. E konsa m ye. M avè w, m avè w. 100 pousan. Men m pa dakò ke kounye a Nayou Oh, non, kanpe, se ou menm. Poutèt kisa li wè TikTok la ap mache, li wè YouTube Team Billy la ap mache. Li di, oh non, fò kanpe, kite pa l la mache, paske li bezwen fè 100 K pou l ka fè YouTube li a nan yon semèn, pou l ka pran plak YouTube. M pa, men, lage m ap enpoze w, lage m ap lage a, sa ap enpoze w ke ou fè pa w la? Kouzen m nan ka deranje pandan w ap lage kouzen w. Okontrè, se pandan m ap lage, ou menm w ap lage, moun yo ap konprann bòz la pi byen. Men kounye a w pa ka fè m pase pou sa. Bon, mezanmi, m al moutre nou yon bagay. Ok. Men, sa se Jak. Ok? Sa se Jak. Bon, m fè yon ti etenn sa pou n ka wè byen. Sa se Jak. Men, gade. Tande byen. Yo pase wè l, alò vizit vit fè. Ah, c'est bon, ça se fait plaisir. Voilà, c'est pas assez. C'était pas là en plus. Biw biw. Sa se Jak ki ap, ok, sa se Jak. E bon, nou wè Jak, nou wè rad ki te sou mwen, gade ki rad ki te sou mwen, n ap wè nan videyo tou. Se Jak dakò, Jak asepte, li asepte pou bagay fèt. E okontrè gen de bagay nou rive lakay li, tout bagay, tout moun dakò sa k ap fèt la. Men jounen jodi a, jounen jodi a, mezanmi, m gen tout prèv yo la. Pa gen timoun piti. Pa gen, pa gen, gade, menm, menm, e, bagay Nayou te fè, li di m konsa ke piga m lage sa, m koute w. Tout sa w di m pa lage, m pa lage l. Tout sa w di m pa, m koute w. Men si m te fòkè, m te ka lage yo. Men w pa ka di m pa lage, ou kanpe m pou m lage, e ou menm ou vle, w ap lage sou po w. E èske m renmen depans pa m yo? M pa mande pèsonn yon goud, se mwen k ap fè depans mwen. Men si m ap fè depans, fò panse, paske se sa k fè Ayisyen pa janm ka avanse. Paske Ayisyen panse ki a tèt pa yo sèlman. M travay avèk tout atis an Ayiti, Etazini, djaz. M poko janm gen pwoblèm sa. Men, toujou, m se yon moun toujou prè pou m ede moun. M pa bezwen, si m te bezwen non, tout tan, Ti Joseni, konn ap di m, yo, Kimix, desann an Ayiti. Carel, Guy Wewe, y ap di m desann Ayiti. Yo fyè dèske yo yon jèn kankou m k ap reprezante yo a Paris. E sa k fè tou, m ap toujou di yon gwo mèsi avèk manadjè Bèlen, ki se te manadjè m, li tou ban m bon konsèy. Si m te bezwen fè non, mande Oswald de mwen. Mande lòt moun de mwen. Si m te bezwen fè non, m t ap desann Ayiti oubyen m t ap moute rezo chak tan pou m bagay. Al sou Instagram mwen, tape DJ Kimix Officiel, n ap wè tout sa m fè. Avèk tout atis m travay, tout atis m fonksyone. Kolonèl Freeze, lòt pakèt lòt atis. Gade byen pou nou wè. M pa bezwen bòz, e bòz m ap vann moun pito. Yo, si m pwograme yon bòz avè w, men pa konprann pou aprè, pou ap di m pa lage oubyen ou bezwen fè m fimen bòz menm jan avèk fanatik. Mwen m pa nan lojik sa. Pa nan lojik sa, pa mete m nan lojik sa. Epi l ap tire pwen sou mwen. Mwen m p ap fè menm jan avèk ou menm. Ok, just moute rezo a. Kòm tout moun se Ayisyen parèy mwen yo, yo ka konprann. M pa bezwen kòmsi m pral joure avè w. Li rele m nan telefòn, li vle joure avè m, ap di m vye mo, poutèt kisa? Poutèt m di l konsa ke, si m depanse kòb mwen pou m moute, pou n al choute videyo, m pa ka vini pou m pa lage videyo yo. Ou di m fò m lage, fò lage pa w yo avan lè bòz la etèn. Sa vle di lè bòz la etèn e lè sa m pral lage pa m yo. Men se kwa sa? Ayisyen pa janm ka avanse. Tout kote yo ye, menm ke yo rive nan peyi blan. A wè, men gon vrèman pwoblèm an. Menm ke nou nan peyi blan, pa ka met tèt ansanm. Sa di li gentan ap fè jalou paske chanèl mwen, Nayou rele m, o TikTok w ap mache byen, fò w kanpe pa l la fò l mache. Mezanmi, m ap tou pwofite di nou, al abòne avèk Nayou silteplè sou TikTok. Kontinye abòne avè l sou YouTube pou sa pa tounen kont mwen. Paske w imajine w, li di m kanpe pa m yo, pa m yo ap moute, li bezwen pa l yo mache. Men si TikTok ou pa mache, pa mwen mezanmi. Sa m konn nan TikTok, m just poste. Bon, m pa ka di plis mezanmi, sa m t ap di. On gwo bizou, m renmen nou. Men m pa vin la ni pou bòz, ni pou istwa, ni pou pale anpil. M vin la m eksplike nou efè a, paske m wè l vle fè m pase pou sa m pa ye. Se Ayisyen menm jan avè m. E gad ki moun mwen ye sou Instagram, DJ Kimix Officiel, n ap wè tout sa m fè. M pa bezwen vizibilite. M t ap gentan parèt deja. Tout bal ou wè k ap fè a Paris yo, mwen m la. Ok? Sa di si m te bezwen vizibilite, m t ap toujou parèt tèt mwen. Guy Wewe ap sot Ayiti vin kouvri bal pou nou. Carel ap vin kouvri bal pou nou. Ou panse ke m te bezwen fè vi oubyen parèt tèt mwen, m fè non m, m t ap parèt devan tout tan devan Guy Wewe, m di yow, pran m, lage m. Se mwen ki peye, se manadjè m ki peye, se Bèlen ki peye. Nèg yo ap di m desann an Ayiti vin fè si. Non, m pa renmen, m pa renmen parèt sou rezo. Men kounya la, m parèt poutèt on sèl bagay pou moun pa pran m pou sa m pa ye. Paske se yon lebèl, se yon figi lebèl w ap kraze. M la pou m ede jèn. M ap ede yon pakèt jèn. Ou rann kont? Si w fè m pase pou sa m pa ye, tout moun pran m pou sa m pa ye. Ou rann kont, lòt jèn yo, kot avni lòt jèn yo? Lòt jèn talan yo, m ap ede yo. Si m fè kòlè, m p ap travay avèk Ayisyen ankò. A ki moun pou m travay? Tandiske m gen plizyè blan, lòt nasyon afriken m ap travay avè. Sa k fè m desann travay avèk Ayisyen, m pran Ayiti, Ayisyen Ayiti, m pran Ayisyen an Frans, m pran Ayisyen Bèljik, Nayou e Bèljik li abite. Gade m tout tan m al Bèljik la, al pran l pou m al pati avè l. Paske m vle ede, mezanmi. Paske m vle ede, m vle travay avèk san m, avèk frè m, kè m. Men m pa la pou m vini pou m fè moun antre nan pitye m. Non. M pa la pou m vini pou m fè bòz sou tèt mwen oubyen pou m fè bif a Nayou. Non. M pa moun sa. Okontrè, m pale avè l, li konprann pou l fè zen avè m, m rakwoche. M di m p ap ka fè zen paske ou t ap travay avè m. M pa ka nan fè zen avè w. Sa ap fè lèd. Chak ap rele, ap kòmsi ap kite vye mesaj pou mwen. Bagay. Yow, m pa ka nan sa. Men pa gen buzz, pa gen istwa, Nayou avèk Jacques yo tou la, yo pa filme, chak nan yon chanm lè lap fè sa, li fè sa, li fè live jodi, lòt la fè live, si yo tout la, pa okipe w. Mwen menm si map mouri, map mouri pou verite. Bon, yon gwo bizou, map salye tout moun ankò, e pwoteje tèt nou avèk maladi kowona, nou konnen ki fò deyò a kap ravaje sitou an Ayiti, toujou pran ti remèd nou, pran ti te nou, epi pa pran medikaman moun, pa al pran vaksen konsa konsa. Ou konprann mezanmi? Mwen renmen nou. I love you.